konplè. Non, senk konplè, twa ire, de pat. De pat la bay. W ap bay senk konplè. Konbyen, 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 twa ire? Lòt twa. Lòt twa, koperativ siplemantè Preval. Non, pou pa fin regle. Mwen salye laprès an jeneral ki fè le deplasman jodi a, ki vin asiste koperativ Blòk 3 ki genyen Evens Lormeus k ap dirije. Mwen menm antanke prezidan SPVDA, ki se Sendika dè plantè viktim di depatman Latibonit, nou te batay anpil avèk prezidan de la repiblik la e minis de lagrikilti a, nou te estime ke li pa nòmal nan sitiyasyon peyi a ye, nan sitiyasyon ensèk ki peyi a ye la, pwoblèm sechrès ki te gen nan vale a pou yon peyizan ta achte yon sak angrè pou 500 a 600 dola. Ebyen prezidan an, avèk sousi ke l gen pou vale a, e minis agrikilti a avèk vizyon pa l ke l genyen tou pou agrikilti nan vale a, espesyalman nan peyi a, yo te estime, yo te tande sendika a, yo te di sendika, n ap fè yon jan pou nou sibvansyone angrè a. Ebyen, jodi a, ou gen 49 blòk de pwodiksyon agrikòl, malgre avèk anpil fay yo gen ladan yo, pou korije. Men jodi a, nou te di, chak kote k ap fè distribisyon angrè, nou menm antanke prezidan sendika, fò nou vin gade a zye nou, èske se plantè reyèl ki ap achte sak angrè avèk 1000 goud. Paske jodi a gen anpil moun k ap mache pran angrè, yo pran n plizyè repriz, yo pran n pou sou do malere, yo pa janm kapab vini bay peyizan plantè. Nou menm antanke sendika plantè, nou se defans peyizan plantè nan vale Latibonit, nou di fòk sa redrese. Yè, yè, Evens, blòk 3, nou te vin konstate l te gen 300 sak angrè Agwo Sèvis. Paske fò m di sa gen 2 tip angrè. Li te gen angrè Agwo Sèvis, gen angrè fè 100. Peyizan nan vale Latibonit plis bezwen angrè fè 100 nan. Se angrè sa yo bezwen, angrè Agwo Sèvis la yo pa tèlman renmen l. Ebyen yè Evens te vin la, nou te gen yon delegasyon de 3 ou 4 manm sendika, nou pa t gen laprès. Nou te vin asiste vant lan, ke nou te wè vrèman vre, misye te likide sak angrè yo, nou te kesyone plantè yo, avèk je nou te wè se avèk 1000 goud. E jodi a li te di m ankò, l ap envite laprès pou l vini la, l ap kòmanse likide nan angrè fè 100 ke l genyen nan men l lan. E jodi a n ap konstate vrèman vre, li vin avèk machin li. E avèk tout reprezantan koperativ Blòk 3 avèk li antanke prezidan, ke nou ap gade la, li vin bay angrè a, mwen menm vin sètifye èske se avèk 1000 goud. E m kesyone tout plantè yo, se avèk 1000 goud ke y achte sak angrè a. E mwen m vin felisite misye, e m vin felisite prezidan de la repiblik la, e m vin felisite minis de lagrikilti a ki gon volonte, e nou di yo mèsi, e nou, depi se yon koperativ ki pa fè sa, li pa gen reprezantan ministè agrikilti, ki pa gen reprezantan sendika nan vant ke y ap fè a, pou mwen menm yo pa ko fè vant. Èske antanke responsab sendika, èske w pral verifye tout koperativ yo, èske yo fè menm distribisyon? Mwen menm, depi se yon koperativ zanmi pa m, ou se yon jounalis, ou se pitit plantè nan vale a, e paske se nou menm sèlman pami tout jounalis yo la, fò m di tou, m wè toujou wè nan vale a fè sa a la. E jodi a, si yo pa fè l pou nou menm, yo pa ko fè vant. E si n aprann ke se vann ke yo vann li tou, nou menm antanke sendikalis, n ap denonse l, n ap met aksyon piblik an mouvman kont yo, paske jodi a, e pa tout bagay n ap mache pran sou do Leta, sou do peyizan, n ap pran nan men pou peyizan, epi yo di se richès ekonomik ke nou pral fè. Jodi a, Evens fè l, e m ta swete tout koperativ ke nou pa wè m ladan yo, nou pa wè m prezan nan distribisyon an, pou mwen menm yo pa ko fè vant. Rene, nou konnen gen 2 koperativ yo menm ki te gentan vann deja angrè ke yo te genyen deja yo. E jodi an, leta ayisyen bay sibvansyon an. E yo pral ankò pran menm bagay lan pou yo vann li. E antanke sendikalis, ki, e kòman ou konprann desizyon sa a yo pran yo, yo, yo pran yo menm? Nou menm, ministè lagrikilti, de konsè avèk ODVA, avèk laprezidans, yo mete yon komisyon. Fòk komisyon verifye èske yo wè angrè nan depo koperativ la. Paske gen anpil koperativ, m abitye ke m aprann ke yo fè dezòd avèk angrè a yo vann li. Men ou konnen yon sendikalis pa ka voye moute, fòk gen prèv tanjib. Mwen menm jodi a m pa ka di yo pa genyen nan depo yo, men jiskaprezan mwen menm m ap oblije verifye depo yo avèk komisyon ke nou genyen an, si m aprann ke gen ladan yo ki pa gen angrè nan depo yo gentan vann li, n ap met aksyon piblik an mouvman pou komisè gouvèneman, jij depè, n ap konstate pou y arete yo. Paske jodi a yon prezidan pa ka, yon prezidan pou kò l pa ka sove peyi Dayiti. On prezidan pou kò l pa ka sove peyi a. On minis pou kò l pa ka sove peyi a. Se mwen menm, se ou menm, se tout moun ki pou fè lanpat la pou nou kòmanse mare vòlè, epi kounye a pati de la peyi a pral gon souf. Men si se mwen sèlman, nou pa ka fè anyen. Mèsi anpil, mèsi anpil. E petèt mwen remèsye nou.